konn travay la fè pou fè la, yo bezwen moun pou travay. Travay wi menn. Bon e ou menm ki la k ap chache moun pou travay. Epi gen anpil travay. Oh, ou konn moun pou travay, bon ti fò sot Ayiti avan la misye pa travay menn, e vre menn. Oh, an men m pa konnen bòs la menn, fò ta met kò nan lari a bay bwèt pou w ap konnen si gen moun k ap chache travay. A ben, m tou pase nan travay sa. Travay la ouvè la m pral travay grenn nan m la pou m retire kòm se Ou mèt met ti fò la sou men. Tou bon menn. An ti fò m nan gentan travay. Epi gon patnè k rele Ricardo ke m ti travay pou li. Ou konprann? Si m wè misye ap pase la, m ap tou rele misye. M fè misye travay. Peye kay li. Ah misye ap pase grangou men madanm misye gwo vant menn. Oh, e pa Ricardo k ap pale non, e pa Ricardo k ap pase la. E Ricardo wi. Oh sa e frè a wi. Oh, tou rele, tou rele. Ricardo! Ricardo m pale w baz. Ricardo! Rele misye, rele misye. Yo! M pale w menn. Sa ki la menn? M pa wè w menm non menn. Sa k regle menn? Pa di videyo menn. Sa w pran nan solèy la monchè, vini vini pale monchè menn. A monchè, a monchè Ricardo menn. Fò nou pale menn. Epi, vini pale w menn, vini pale menn. L ap pran pòz li pa ayisyen. Avan yè sot andeyò l vin isi epi pran pòz li pa ayisyen. Vini pale w ayisyen menn. A, a, e nan bouda w paske men menm. Ricardo! Ricardo! On travay ki kote baz? Travay, travay ki fè pou ayisyen yo. Ki kote? Ayisyen del diablo. A, ou pa ayisyen, ou pa ayisyen. Ale, ale. Ayisyen.